Yon gwo salitasyon pou tout moun. Kouman nou ye? M espere ke nou anfòm. Kit ou renmen m ou pral gad videyo sa, m espere ou anfòm. Kit ou pa renmen m tou ou pral gad videyo sa, m espere ou anfòm. Mwen, m wè tout sa y ap di sou rezo a. M pa janm reponn. Men, bagay la, yon ti jan rive twò lwen. Twò lwen. M pa nwi non. Chak moun gen volonte yo. Pou yo voye moute jan yo vle. Chak moun gen volonte yo. Pou yo pale sa yo vle menm ke yo konnen sa y ap di a pa verite. Dye kreye tout moun ak tout libète w. Pou renmen, pou rayi. Pou fè byen, pou fè mal. Men si se mal ou chwazi fè, sa se ou. Si se manti ou chwazi bay, sa se ou. Men alafen, ou pral gen kont pou rann a Bondye. Sa se klè. M pa t ap fè, m pa t ap, m pa t ap fè okenn videyo pou m di anyen. Men m vle nou konprann rezon k fè m fè videyo sa. M fè videyo a pou yon sèl rezon. Se paske m gen fanmi. M gen zanmi. Gen moun ki kyè pou mwen. Men mentnan, lè yo moute sou rezo, yo wè gen seri de medya k ap di ke Lion malad. M gen fanmi. M gen moun ki kyè pou mwen. Imedyatman yo wè sa, sa fè enpak sou yo. Kounye a, tout moun ap rele m, ap ekri m, ou malad kisa w genyen? A m tande w frape nan maji, ou di sou dat, mezanmi, e sa lou manman w genyen? Piga w vin mouri la non, piga ou konnen si w mouri, e manman w ap mouri dèyè w. Manman m ap fè tèt cho yon bò, manman m ap kriye, manman m ap rele m. A m tande w pran nan maji, ou malad, ou pral mouri, ou pa gen bon nanm ou sou ou. E kòmsi yo tire zonb ou sou ou, yo retire nanm ou sou ou. Pa pakèt bagay l ap di m, m pa, m pa. Sa fè tèt mwen cho. Men sa m ap di medya sa yo k ap fè jan videyo, jan de videyo sa yo. Nou konnen m pa malad. Nou konnen m oke. Nou konnen m pa frape nan maji. Nou chwazi moute sou entènèt la, nou fè yon videyo konsa, nou di Lion frape nan maji, Lion pa gen bon nanm li sou li. Men nou mechan. Nou mechan. Di m di nou nou mechan an. E pa kounye a non nou konnen nou mechan. Sa m vle di pa la? M vle di se pa paske mwen di nou mechan, m konnen n mechan. Depi lè n ap fè videyo a, m p ap di depi lè non, depi lè nou panse a fè videyo a, nou konnen n mechan. Paske nou konnen m pa malad. Depi lè yo pale avè nou pou nou fè videyo a, pou nou maske yon seri de bagay, pou moun yo ka pa konprann yon seri de bagay, depi lè sa nou mechan. Paske nou konnen m pa malad. E gen pakèt moun ki gen kontwòl nou. Yo wè m pa malad, yo wè se may n ap mete. Nou mechan. M gen fanmi, m gen manman. Nou moute sou rezo a, nou di m malad. Ok, m pa malad. Nou chwazi di m malad. Men kounye a la, lè manman aprann nouvèl ke m malad, yo voye bagay mistik sou mwen, nanm mwen pa sou mwen. E si manman m te tonbe l mouri? Kounye a la, kijan konsyans nou ta pral touche nou la? Sa n ta pral di? Nou ta pral di, kèt, si m te konnen m pa t, m pa t, m pa t fè videyo sa sou Lion, di Lion malad non. Paske o fon de mwen, m konnen Lion pa malad. Gade kounye a la, m al fè yon videyo, m di Lion malad, sa koz manman l mouri sou konsyans mwen. La kounye a la, ou pral fè yon bagay ki rele si m te konnen toujou dèyè. Men ban m di w non, mon ami. Avan w fè yon bagay, reflechi tande. Paske, lè w pral rann kont ke w pa t dwe fè l la, se lè erè a fin pase. Se lè malè a fin pase. Ok? Men, nou mechan, wi. Gen de seri de medya k mechan. Onètman, medya yo nou itil. Onètman, travay nou ap fè a enpòtan pou atis yo. Onètman, nou gen enpòtans nou. Men, èske nou use enpòtans nou an nan kondisyon ki bon toutan? Ok, m konnen medya yo enpòtan, men la mezanmi, nou mechan. Nou enpòtan se vre, men nou enpòtan se vre, men ann serye. Sa n ap fè a pa bon. Nou konnen, si nou di yon bagay, menm lè 50 moun pa tande l, 10 moun ap tande l. E menm lè se yon grenn moun ki tande l, grenn moun sa sèlman sifi pou l pataje l bay 50 moun. 50 moun sa pataje l bay 50 ankò. Sa w tande a, nouvèl gaye. Gon pakèt moun k ap rele m, k ap di m konsa, e m tande moun nan pa sou ou, ou pran lari, ou son moun fou san pa rann kont. Ban nou kote w ye pou n vin dèyè w, pou n gentan fè al priye avè w, al fè 7 jou jèn avè w, pou pa gentan rive twò grav, pou pa gentan pèdi nanm ou nèt, e fè yon jan pa pase pre lanmè, pakèt bagay. Sou pretèks ke m son moun ki fou nan moman sa la, nanm mwen pa sou mwen. Èske nou wè travay nou mezanmi? Nou wè kot sa rive? Aktyèlman m ap pale avè nou la, se kenbe yo kenbe manman m. Vant manman m mare. 10 ne. Li pa ka kenbe. Li gon sèl grenn pitit gason. Pitit gason an fou nan Pòtoprens. Nanm li pa sou li. Li pran nan maji. Men sa k nan tèt manman m. E ou wè la, pa gen moun ki ka kenbe l. M pale avè l, m rele l. Kwak m pale avè l. M rele l wi, m pale avè l wi. Li yon ti jan bese, men li yon ti branch ki ret tou piti ki ka di konsa ke, kòmsi, piga, li di pitit gason, piga, piga, se paske se jan w voye bagay la sou ou a non, pandan nanm ou pa sou ou epi bagay la fè kòmsi, a fè moun konprann ke ou oke. Ou rele moun pou di ou oke. Pandan se tan, se bagay la ka fè rize, ki fè ou rele moun di moun oke, pandan se tan, ou pa oke vre. Tande. Kounya si manman m, si m te pèdi manman m sou konsyans nou ki fè videyo ki di m frape mistikman, nanm mwen pa sou mwen, sa m ta pral di m padon? M ta pral di m padon? La nou t ap sezi wè m kijan m bèt mwen menm kounya. Paske si m te pèdi manman m, nou ta pral oblije ban m kote m jwenn enfòmasyon sa m tande m frape a, nou ta pral ban m kilè m frape. Nou ta pral ban m ki jou m frape. E nou ta pral ban m kilè m te anndan kafetna a m te frape a. Paske m pa konn depi kilè m pa anndan sa. Nou mechan. Nou mechan. Mwen, m pa pral, m pa pral kòmsi ban nou madichon non. Gon Dye anlè a. Y ap fè nou fè videyo, kouri pran devan di konsa ke m frape mistikman. Pou moun pa konprann yon seri de bagay. Pou lè de seri de bagay pran lari, pou nou ka di se mistik. Men nou mechan. Se la m, se la m fini pa konprann, lè n ap fè videyo de seri de yon moun, se manti nou bay. Paske nou pa bezwen jwenn prèv, nou pa bezwen e konfime yon bagay, nou fè videyo. Yo di n fè yon videyo pou n pwoteje yon kan, nou fè yon videyo. M fou. Bon, kòm nou di n ap fou, m ta swete nou fè yon jèn kanpe devan m pou n wè si m ap tire wòch m kase tèt nou. Antouka, m ap di sa pou m klarifye yon bagay. M pa fou. Okontrè, tèt mwen genlè pi dwat ke moun k ap fè videyo. E tèt mwen genlè pi dwat ke moun k ap fè moun fè videyo. Nanm mwen sou mwen. Nanm mwen tèlman sou mwen, nanm mwen kite sou mwen deja. Nanm mwen kite sou mwen dèyè. L ap vin gole ale. Gade m fou. Ah wè. Pa gen pwoblèm. N ap pwononse sou mwen. Pa gen pwoblèm. Yo ap pran nòt. Tout fòs yo ap pran nòt. Pa gen pwoblèm. Lè nou fin mete may pou nou pwoteje moun n ap pwoteje a, n arete. An atandan mwen m tèt frèt. Se yon bagay ki bèl wi. Lè yon bagay pase, ou pa antò. Se ou k pran frap la. Konsyans ou an pè. Se konsyans ou an pè ak tout nanm ou. Ou tèt frèt. Epi moun ap fè tèt cho. Ap bay pawòl pasi pala. Pou si sa ta eklate pou yo pa konprann yo fotif. A wè. M fin pale. Videyo sa m ap pòs li pou m fè tout moun konprann. Tout fanmi m konprann, tout moun ki chè avè m, ki kè mwen konprann ke m pa fou moke, ok? E si ta pa bagay ou frape m, mistik mwen nan mwen pa sou mwen, mezanmi, please.